Èske w konnen legliz la byen? Sa sa ye yon sakristi? Ki wòl yon sakristen? Sakristi se yon pyès nou jwenn dèyè kè legliz la ou akote kè legliz la. Nan pyès sa a yo rele sakristi a, se la anfannke, prèt, dyak, yo prepare yo, yo abiye yo avan yo antre an pwosesyon pou y al selebre lamès oubyen nenpòt ki lòt seremoni, maryaj oubyen batèm. Nan sakristi a, se la nou jwenn tout objè, les vases sacrés, k ap sèvi pou lamès la, kalis, sibwa, patèn, lenj sakre yo, pirifikatwa, kòporal, pal, ti katon rijid an fòm kare yo mete pou sou bouch kalis la pou bèt a pousyè pa tonbe ladan l. Se nan sakristi a toujou nou jwenn tout vètman litijik yo, chazib, etòl, op, diferant koulè. Se la nou jwenn bouji, nou jwenn syèj. Se nan sakristi a nou jwenn liv ki pral sèvi pou lamès la, misèl women, evanjelyè, leksyonè, nou jwenn liv de chan. E se lè sa a, prèt la ki pral selebre lamès la, fè yon ti tan de priyè avan ke li monte lotèl la. Alò, sakristen an, se non moun ki responsab sakristi. Se li menm sakristen an ki prepare rad pè a pral mete sou li pou selebre lamès la, se li ki prepare losti, se li ki prepare diven avèk dlo mete nan birèt yo, e se li ki prepare lansan. Donk tout sa ki pral sèvi nan seremoni, ke swa lamès oubyen lòt sakreman yo, se wòl sakristen an pou li veye a sla. Se sakristen an tou ki konn okipe de antretyen legliz la, ki veye aske legliz la pwòp. Se li menm sakristen an tou ki louvri legliz la, ki fèmen legliz la. E se li menm tou ki pou sonnen klòch. Donk se yon wòl espesyal de sakristen, se li ki gen kle tabènak la tou, tabènak la ki gen osti konsakre yo. Donk pou yon moun sakristen, fòk se yon moun serye, fòk se yon moun ki onèt, fòk se yon moun ki kretyen, fòk se yon moun ki pa nan melanj mòso Bondye, mòso sòlòkòtò, paske kle tabènak ki gen losti konsakre a li nan men l. Fòk se yon moun tou ki mennen yon vi dwat. Fòk se yon moun ki marye, ki pa nan plasaj, ki gen yon sèl madanm, ki pou pa bay kontre temwanyaj. Alò, dan kominote relijyez yo, dan lè kouvan, dan lè monastè, dan lè gran sant de pèlerinaj, jeneralman se yon prèt ki sakristen an. Men, nan chapèl yo menm, nan pawas yo, se yon layik ki jwe wòl sakristen.